E non pa mwen se Jean Chelou Cavé. E mwen gen 39 an, m ap viv anndan Bèlè. Se la m fèt, la m grandi, la m fè tout aktivite m. E mwen vin nan emisyon jodi a, se donk pou m fè. Aktyèlman ou anndan Bèlè toujou? Bon, pou le moman, m fon ti ekate Bèlè pa rapò avèk yon ensidan k te rive. Te gen yon operasyon ke lapolis t ap mennen nan Bèlè nan jou ki te 7 janvye 2026 la. Espesyalman operasyon an te fèt nan kay ke m abite. M afème kay la depi 9 mwa m ap viv nan kay la. Se yon apateman, gen plizyè fanmi k ap viv ladan. E lapolis ap mennen operasyon, depi nan 10 minit yo anonse cha blende ap vin Bèlè. Mwen menm m ap viv lakay mwen an fanmi, mwen di m pa gen enterè pou m kouri pou lapolis. Kounye a lapolis ap mennen operasyon l, si l vin fouye lakay mwen, li wè ke gen yon pwoblèm, epitou l ap arete m. Efektivman m ret lakay mwen, e tande m tande, m santi gen yon dwòn ki tonbe sou do lakay mwen. Pandan m anndan chanm lakay mwen avèk 2 timoun, e plis dam m ap viv ansanm avè l la. Li tonbe sou do lakay ou? Li tonbe sou do lakay mwen. Ou santi sa, men li pa tonbe? Li tonbe menm sou do lakay mwen. Se pa premye, se pa yon sèl. Kounye a, lè m abrite m anndan lakay la, kounye a gen yon dezyèm dwòn ki tonbe. Egzakteman nan tou ki vin eklate anndan lakay la. Bon, kòm kounye a sa prèske gen mwa do m te vrèman fragman, yo frape m nan do m. E sa k fè ke. Se w reskape la? Bon, nòmalman se sa anpil moun di. Paske nan moman an, m ka di se tout espri envizib, espri ki envizib yo, ki te antann yo nan moman an pou nou te sòti. A bagay Robocop w ap di la. Vwala, wi, se anpil, wi, sa anpil moun ap di. Paske mwen menm, m pa ka esplike sa k pase a. Ok? Kounye a la, m ret anndan an. Lè nou ret anndan an, operasyon an ap dewoule prè de 45 minit. Apre yo fin lage 2 dwòn sou do, nan anndan lakay la, prè de 45 minit kout bal, tout kalite kout bal k ap demare. Mwen menm a 2 timoun plis dam nan, nou abrite nou anndan an. Kounye a, aprè yon 45 minit la, kounye a m aprann, m santi ke gen pye sòl ki fèt anndan lakay la. Kounye a, lè m tande se anglè k ap pale, kounye a la, m di dam nan, dam nan konn pale anglè, m di dam nan pale ansanm avèk moun yo. Dam nan di konsa ke l ap viv nan kay la avèk 2 timoun. Fè atansyon, pa gen bandi k ap viv la. Efektivman, yo rapwoche dam nan, kounye a dam nan pale avè yo. Kounye a la, nou bay eksplikasyon de kijan n ap viv nan kay la. Kounye a la, se yon etranje k vini ansanm avèk zam li tou pwente, bon, sa yo konn rele sniper yo. Paske yo pale, y ap pale anglè, y ap esplike nou. E n ap esplike, e n ap viv nan kay la, tout moun kouri, nou menm nou rete anndan kay la. Kounye a la, yo pran tout kay mwen, yo fouye. Kounye a, yo fouye tout apateman anlè a. Yo fouye paske apateman an gen etaj. Men m ap viv nan dènye etaj anlè nèt la. E donk ou te nan yon batiman ki gen konbyen etaj? Ki gen 2 etaj. Mwen, m ap viv nan dènye etaj la, anlè nèt. Ok. Ok. Èske lè dwòn nan tonbe a, li pa fè yo fon sèl? Li pa fè kay yo kraze? Non, li pa fè yo fon sèl. Premye dwòn nan, li frape nan fenèt lakay mwen. Epi tou dezyèm fenèt la, tankou jan l vin tonbe a, l vin fè yon tou. Kounye a yo lage yon lòt dwòn, kounye a vin eklate anndan an. Kounye a se sa k vin pèmèt ke kounye a nou te vin abrite nou anndan kay la, nou pa t sòti. Kounye a yo vin fouye nou, kounye a la gen yon polisye ki di konsa ke yo p ap kite nou anndan kay la paske gen plizyè bal k ap tire, gen lapolis k ap tire, gen bandi k ap tire pou pwoteje nou. Yo deplase ansanm avè nou. Kounye a efektivman yo fè nou, mwen menm ansanm avèk dam nan, 2 timoun yo, nou rantre nan, yo mete nou nan cha blende a, kounye a yo ale ansanm avè nou nan DDO. E lè nou rive nan DDO, nou rankontre ansanm avèk responsab DDO a ki se Jacques Adair. Jacques Adair di nou konsa ke, an se moun sa nou pran an, nou sove anndan kay la, ebyen yo mennen yo nan komisarya de Pòtoprens. Kounye a yo mennen mwen menm ansanm avèk dam nan avèk 2 timoun yo nan komisarya de Pòtoprens. Kounye a la, gen yon responsab komisarya a ki vini, kounye a ki fè foto nou, ki se Jean Lature, responsab komisarya de Pòtoprens lan. Li pran foto nou, kounye a la, yo mete nou dòmi nan gadavi. Kounye a se nan demen maten, Jacques Adair yo voye dèyè nou pou yo relache nou. Paske se yon kay mwen te fin pentire, foto yo ap sikile sou tout rezo sosyal yo. Se yon kay mwen fin pentire, apèn mwen gen 30 minit antre nan kay la, operasyon an tanmen. A di tout kò m se penti, gen moun ki menm panse se boule m boule. Kounye a lè nou rive nan DDO, Jacques Adair di konsa, e responsab DDO a di konsa ke moun sa yo pa gen okenn rapò avèk bagay bandi, nou fin di moun yo nou sove yo de jistès, epi tou yo pibliye nou. Kounye a m pa konnen piblikasyon an, paske m pa gen aksè a telefòn nan moman m anndan prizon an. Kounye a la se lè sa n ap aprann ke yo pibliye nou. Lapolis ki te konfiske telefòn ou oubyen li te tou pèdi nan. Non, telefòn mwen pa t nan men m paske nou pa t gen aksè a telefòn. Telefòn nou pa t nan men nou menm. Paske te Non, mwen vle mande w, èske se pandan yo pran nou an, yo pran telefòn yo pou. Wi, efektivman, telefòn mwen te anndan kay la. Yo pran telefòn nou avèk paspò, pyès nou ki te nan men yo. A no jou la, yo pa janm ba nou pyès. Nou al mande yo, yo pa janm ba nou l. Kounye a, n ap aprann yo pibliye nou kòm bandi. Tande yo jwenn fizi manch long lakay nou, yo pran yo, yo atribiye yo kòm bandi. Ok? Men, eskize m, m pa konnen si m ka site yon non jounalis la nan radyo a. Ok. Nan dans la soirée, pandan m anndan prizon, m ap tande Theriel Thelus, li pa di daprè lapolis non, li di yo jwenn Cavé Jean Chelou avèk zam manch long, avèk kas balistik ansanm avèk jile pa bal. Dayè enfòmasyon sa m pa konnen l. Kounye a se nan demen m ap aprann ke yo pibliye nou. Sa vle di gen yon pakèt zanmi k ap rele lè sa m pa konnen. Ok. Mentnan sa k rive a l antre nan kad yon operasyon ke lapolis ap fè nan yon jiridiksyon. Sa ka rive ke dcpj te fè pati operasyon an, sa ka rive tou se inite depatmantal avèk lòt inite espesyalize yo. Mentnan pou swivi yo, èske yo te ale dcpj aprè yo fin relache nou? Èske nou ale dcpj? Paske se la a pral gen prelèvman anprent, pral gen yon pakèt bagay ki fèt. Bon, nòmalman, yo pa t al dcpj ansanm avè nou. Dam nan yo te voye. M ap pale de nou menm, paske nou gen de, m ta kapab di akizasyon, ban m di l konsa, sou do nou. Youn nan meyè kote n ka klin, se nan dcpj avèk lajistis. Èske nou fè pakou sa yo deja? Èske nou fè swivi sa yo deja? Nou poko fè l, m ka di se nan pwosesis la nou ye la. M ka di se premye medya ke mwen pase pèsonèlman. Ok, ok. E, men dam nan ansanm avèk timoun yo, yo te voye yo ale nan demen. Kounye a mwen menm yo kenbe m. Yo pran anprent mwen, foto, kounye a yo di m y ap kenbe m, yo gen yon ti dout sou mwen toujou, paske yo fè konnen ke se lakay mwen yo jwenn zam. Yo di yo gen yon ti dout, yo fè m fè 16 jou nan gadavi. 7? 16 jou. 16? Yo arete m 7 janvye, yo relache m 23 janvye. Ok. M fè 16 jou. Ok. Kounye a yo vin dèyè m, y al pake ansanm avè m, bon. Bon, kounye a yo relache m. Pandan yo relache m nan, tout ansanm de pyès m te okouran ki te nan men yo, yo di m li nan komisarya de Pòtoprens. Lè m al nan komisarya de Pòtoprens, yo di m li pa nan men yo, li nan DDO. M al nan DDO, yo di m li pa nan men yo ankò. Lè m retounen nan komisarya de Pòtoprens, yo di m konsa se nan baz mesye Salvador yo pou m ale pou m ka jwenn pyès sa yo. Ok, ansanm de paspò, prè de 5 paspò, menm paspò pitit mwen, tout nan pyès sa yo, ansanm avèk telefòn mwen ki te nan men yo. Yo di m, gen yon responsab ki di m konsa, efektivman, li te remèt telefòn nan, men yo di m, anojou, yo pa janm ban mwen l. Kòm etan done ke mwen, m te fè deklarasyon m anndan DDO, mwen te di yo konsa ke mwen m pa bezwen anyen pou lapolis fè pou mwen. Kòm gon franj nan lapolis la ki te fè yon fuit an avan, pibliye nou kòm bandi, m senpman vle kounye a pou yo sòti yon nòt pou fè konnen ke se yon franj nan lapolis la ki te pibliye nou kòm bandi. Kounye a, yo garanti m sa. Mwen, m rete lakay mwen depi lè yo relache m nan, m ret lakay mwen, m ap tann, m pa janm tande anyen. Kounye a, mwen menm m estime ke m sible, m an danje, e dam nan li menm li gen pou l al lekòl, mwen m pa vle lè m nan lari pou lapolis, ou wè sa m di w la, vin fè entèvansyon. Enben, premye pakou a, bon, sa se yon konsèy wi, se dcpj pou w ale pou fè tout sa w di la yo. Epi dayè ou pa gen pyès idantite. Ou gen pyès, ou gen lòt pyès ankò apre sa w di m yo? Non, m pa gen pyès nan men. Oh oh. Monchè, mwen m di w, m t ap, sòti m sòti la, m ta pral dcpj. Sa se yon konsèy, e avèk menm deklarasyon sa yo. Sòti m sòti la, m ta pral dcpj. Epi, e m t ap tou fè demach tou pou mwen, pou dcpj degaje li. Li ban mwen, menm si se pa yon kazye, men ban m yon bagay ki di ke m pa nan anyen a wè avèk gang, epi e se sa ki kapab sèvi yon sòt de kouvèti pou ou, wi nèg. Sa se yon konsèy. Wi, m dakò, mèsi. Men, pandan m sòti, mwen gen 3 enfòmasyon lapolis sòti. Premye enfòmasyon an, yo atribye nou, yo di nou nan gang. Men se toujou lapolis ki sòti. Dezyèm enfòmasyon, yo fè konnen ke, yo fè konnen ke se moun, dezyèm enfòmasyon, yo fè konnen ke se moun yo te kidnape anndan kay la, yo sove yo de jistès. Ok? Men twazyèm enfòmasyon an fè konnen ke moun sa yo, se te de moun ki te anndan kay la, e ki t ap kouri pou lapolis, yo te kenbe zam nan men yo, yo kouri kite zam nan, epi tou yo vin kache anlè a. Ou konprann? Sa vle di se franj nan lapolis la k ap fè dezòd la, ou konprann? Sa vle di se yon lapolis ki pa mache sou prensip, ki pa mache sou disiplin, ou konprann, ki, kòm nou ka di, k ap chache sal sosyal moun, ki pa respekte efò moun fè. Kounye a mwen menm, mwen menm, kisa tout moun ap di nan moman an, si se yon moun ki t ap viv Bèlè, yo pa t konn ki aktivite li t ap mennen, moun sa li menm li t ap pouri nan prizon. Paske m konn wè yo konn akize moun de 9 milimèt, a 9 milimèt moun sa a no jou, moun sa nan prizon. Kounye a pou yo repwoche w de yo jwenn yon manch long nan men w, si m pa t gen polisye nan zòn nan avèk notab nan zòn nan ki te al nan DDO, ki te al nan komisarya de Pòtoprens, ki te fè konnen moun sa li pa gen okenn rapò avèk gang, a no jou, mwen menm m t ap toujou nan prizon. Konprann? Paske nan sousi, eskize m, nan sousi pou bay nouvèl an premye, Theriel Thelus sal sosyal mwen anpil. Fè konnen ke se gang. Pa gon emisyon Theriel Thelus t ap fè pandan l ap site non bandi Bèlè pou l pa site non m kòm yo jwenn zam anndan lakay mwen kòm bandi.